Le 16 jiyè 2020, nou pran toujou bonswa a chak zanmi ki deja konekte, ki deja abò telefòn. Nou egzakteman nan avni Charles Sommer, devan ministè de la Jistis la, nan kad yon gwo manifestasyon ke plizyè pati politik anonse la. Gen plizyè manm, m ap di plizyè manifestan la deja prezan devan ministè de la Jistis la, e deja gen yon truck sound la, nou pa, malgre nou poko remake prezans lapolis, men nou deja remake gen yon truck sound ki deja la devan ministè lajistis la la. E n ap fè kout pye anba nan 2 avni Charles Sommer a pou nou wè, pou nou kòman sa ye devan la, paske n ap ba w, si n ap ba w imaj, pa bliye sou Telepam, w ap swiv sa an dirèk la, kòman sa ap dewoule, paske Telepam tout kote, nan tout kòridò, nan tout kakwen, pou ba w bon jan nouvèl. Telepam se zye w ak zòrèy ou. Vwala, jan m te di l la, m t ap fè w wè pankad yo, e depi nan kòmansman, rive devan ministè de la jistis la. Pou le moman, n ap moute pou n ale devan ministè de la jistis la. Devan ministè de la jistis la, e pou n wè kòman sa ye, men gon truck sound la ki deja ba animasyon la, e avèk n ap di, manifestan yo la, anpil pankad deja nan men la, e n ap fè w wè pankad yo, sa ki ekri nan pankad yo, sa se pankad nou p ap dòmi, ki ekri ladan nou vle viv, nou vle gen yon dwa viv, leve kanpe kont enpinite, batay la pou lavi. Se sa pankad la ekri, e nou p ap dòmi, men ni, ou kapab konstate la avèk Telepam, ou menm k ap swiv Telepam la, men ni, se pankad la. Pa neglije pataje live lan, share live lan pou plis moun ka wè kòman sa ap dewoule devan ministè de la jistis. Nan moman n ap pale la. Kòm m pa janm pou kont mwen, m gen Francine ki deja rejwenn nou la, e Francine ki deja rejwenn nou la, pou kapab moutre nou kòman sa ap dewoule la. Francine ki toujou ap manyen bouton yo la tou pou kapab fè nou wè kòman sa ap dewoule pi klè devan ministè de la jistis la. Francine, bonjou, kòman w ye? Bòn semèn, zanmi m. M ap di bonjou, bonswa a tout ou menm ki ap swiv Telepam nan moman sa a. Se toujou yon plezi nou menm pou nou kapab ansanm avè w, pou nou kapab enfòme w de tout sa ki ap pase anndan peyi Dayiti. Alò, ankò yon fwa, jan sa te anonse, jodi lendi 6 jiyè 2020 an, alò nou p ap dòmi pran lari ankò pou yo kapab fè vwa yo pase, pou yo kapab mande prezidan an plas la pou li kapab bay talon l nan tèt peyi a. Alò, se li menm ki ap mal dirije peyi a. Alò, devan ministè de la jistis, mobilizasyon kòmanse la, jounen lendi 6 jiyè 2020 an. Alò, nou p ap dòmi, leve kanpe. Fòk mwen di ke se pa sèlman nan Pòtoprens, nan Ewod, ke leve kanpe sa fèt. Genyen Senmak tou, genyen Senmak tou, gen yon leve kanpe k ap fèt la 6 jiyè 2020 an la. Alò, leve kanpe a, se pou yo kapab mande prezidan repiblik lan pou li kapab pran responsablite l, e gen ladan tou k ap mande pou li bay talon l nan tèt peyi. Alò, se konsa sa ye la. Nou an dirèk nan avni Charles Sommer, n ap fè w viv dewoulman aktivite sa, kijan sa ye, kòman sa ap dewoule. Alò, menm ki ap swiv, n ap kontinye mande w pou pataje, abòne, e fè plis pou nou wè kijan sa ye e kòman sa ap dewoule jounen lendi 6 jiyè 2020 an. Telepam se je w ak zòrèy ou tout kote, tout kwen, nou la pou n enfòme w de tout sa ki ap pase. Ala n ap gade la, anpil anpil moun deja prezan devan ministè de la jistis e pou yo kapab fè vwa yo pase. Nou p ap dòmi, pran lari a devan ministè de la jistis pou yo kapab mande prezidan pou li bay talon l nan tèt peyi a. N ap mande dwa pou nou viv e nou te viktim de represyon lapolis. Pa lapolis, de de machin, de moun ke nou pa idantifye, de veyikil ki pa idantifye. Yo vle fè nou pè, yo vle sape nou, yo vle montre nou ke nou pa gen dwa kanpe nan peyi a. Nou tounen la pou nou di ke se dwa pou nou viv n ap mande e n ap kanpe mande l. N ap mande Leta, nou deja konnen Leta la pa ka ban nou jistis, men nou vle pou nou mande l pou l sispann fè kòmsi l pa konn anyen. Sa yo pran nou fò. tire sou nou, se li pa n ka li nan tèt yo. Paske bon polis nou an pa ta ka tire sou nou, pa ta ka ba nou bon gaz. Ebyen jodi a nou menm nou kanpe nan lari a, nou kanpe devan ministè lajistis la, n ap mande jistis pou jèn sa yo ki disparèt, ke yo kalsine. Nou di kòman li pa n ka li santi jodi a avèk jèn sa yo, ke li an konivans avèk mesye Bresou sa a, ki te papa l se te yon ansyen kandida a la prezidans. Nèg sa yo di m li ansyen te pran 40 fanm deja, jèn li fè yo danse pou li, fè cho pou li, aprè sa, sa k mande l touche, li elimine yo. Nan sans sa, nou menm, n ap mande jistis e reparasyon pou fanmi 2 jèn sa yo ki mouri a. Mèsi bokou.